Welcome to Farah and Naika. Kòman nou ye guys? So, nou gentan konnen depi nou wè m la, kisa k prepare. M pa pral fè l twò long paske Farah prèske vini, li gen pou l vin lakay mwen, li prèske rive. So, m ap kite nou swiv ansanm avè m kisa k pral pase. An brèf rezime guys, m pral di Farah ke m renmen fi ke mwen renmen l, m ta renmen eseye yon relasyon ansanm avèk li. So, m ap gade kòman l ap pral reyaji. Èske l ap voye m anlè? Je ne sais pas. So, ann swiv ansanm avèk mwen. Baww. Non, sa e pa byè w la, Naïka. Non, pa gentan fin bwè byè a la. Ou pa serye la. Bondye. Sa rele kouchay. Mezanmi. Kouchay. Ebyen timoun nan tap voye ale pou te ka, pou te tounen. Wi, sa te manke m pitit oh. Vin nou prepare bay videyo a tande pitit. Menm pa, kote kreyon, plim, bagay pou. Nou konn abitye konn gen kreyon a plim pou n ekri deja. Wap pale de sa sou telefòn ou? Yes, yes. Non, men de kesyon yo, èske nou pa. M ap ekri sou telefòn nan oubyen m al tcheke sou Insta. Enben, m ap fè l jan nou vle a. Wi, tande, ou pa prese ankò? Ou pa prese ankò? Wi, m prese, wi. De fon ti avanse non. Ki gwosè w? Sa m renmen wè Aurélie. Mwen menm tou wi. Nan live li ye la. Aurélie konn fè live? M pa janm wè live li non. Lè nèg sa nan live yo tèlman lapide l. Poukisa? Paske y ap mande l oryantasyon seksyèl li. Men sa, nan kisa sa gade moun? Aparaman gen moun ki pa kontan sa yo. Mwen m twouve w moun ou lib pou renmen moun ou vle, jan w vle. M pa konprann TikTok mwen an menm. E bay kòmsi li sanble yon TikTok LGBT. Poukisa? Tèlman gen moun bi, moun Men paske se algoritm ou gade a. Ah wè. E di w si w plede gade moun ki LGBT, se nòmal kòmsi pou TikTok lan. Pou TikTok, algoritm lan ap voye sa ou vle gade an. Paske m gade yo souvan vre wi. M pa konnen, depi kèk jou m jis atire pa moun sa yo. Ann kòmanse bagay pou n ka, hein? Kòman sa? M twouve yo cute. Atire kòman? Atire kòmsi gade yo ou? Dans tous les sens. Gade, gade yon koup. Oh, sa bèl. Wow, ok. De bèl timoun. Ou wè yo sanble menm avè w? Avou! Yo sanble nou. Nou te ka konsa. Ou pran yon ti patat, menm jan avè m, yon ti bout patat tou kout. Epi youn ki sexy. Meni, de bèl timoun, y ap fè bèl bagay ansanm. I like that. I don't know. M gon feblès pou moun sa yo kounya. Oh Jezi, sa k ap pase m? Ou bezwen Jezi ma sè. Ou pa, kòman ou feblès kòman? Je sais pas, m pa konnen, m pa konn se paske m pa fè eksperyans sa, m pa konnen, m anvi dekouvri. Je sais pas. Ou bay blag ou byen serye? M pa kwè w anvi fwote w men. Naïka ap touye m. Fwote kisa li la? Pa konnen, l ap rive sou fwote. Je sais pas. Kòman ou atire? Ou renmen gade yo? Renmen, mwen m pa gen pwoblèm avèk yo. M renmen moun, m renmen gade yo. M renmen gade yo, m santi m ta nan plas yo. Ou pa konn konsa? Non, menm pa. Kòman santi nan plas yo? M pa konnen, m anvi viv eksperyans sa, m anvi fè l. M anvi goute fanm. Ban m 2 mèt. Bon, si m t ap goute yon fanm, e pa ou m t ap kòmanse. M pa gen pwoblèm avèk sa, kòmsi. M pa gen pwoblèm, ditou pa. M pa gen pwoblèm avèk sa. M pa gen pwoblèm kòmsi. M twouve moun sa yo, yo gen kran, yo afime yo. Yo viv libreman, yo pa bezwen kè de sa moun ap di ou pa. Mezanmi, sa k sou mwen la? Pa bezwen kè de sa moun ap di ou pa. M pran ti tèt byen a, pitit bay m pa konprann pawòl ou a. Pawòl ou yo tèt anba. Yo pa okenn tèt anba, ou byen konprann sa m ap di a, gran timoun ou ye. Si w di w atire, wi. Kòmsi pa atire, men kòmsi ou. Farah, m anvi goute fanm. Sa w ap ban m la? Kòman w anvi goute fi a? M anvi fè eksperyans ak fi parèy mwen. M anvi konn ki feeling sa gen ladan l. Menm feeling la w pran sou sou. Hey, gen de fanm baz, y ap fout ou. Ti mwen gen krèk sa ye la. E, e sèlman fwote yo fwote. Gen de fanm chez m nan k ap mete w fo zo, fo zozo a p ap pliye non. Oh non, paske m pa lo fini, sijè enteresan. Mwen natirèlman m pa renmen plastik nan kò m. E ou pa gen chwa non cheri m nan. Pa manti, e pa tout, e pa tout lesbyèn ki. Eben fò moun nan ta gon dwèt swa le pouce, l'index, le pa, fò le majè li ta vrèman miskle. Fò le majè li ta vrèman miskle kòmsi leve fè maten midi swa leve fè pou lè l ba w on bagay pou santi l. Pa pale kaka, al kalme pitit ou a. Epi vini, sijè a enterese m vini nou fini. Oh, ki sijè ki enterese m nan? Nan kisa sa Pa pale kaka. De sa w anvi fè, de sa w anvi fè. Sa pa gade m la. Bye bye mon amour. Yo di lòt la m pa konnen m gen feblès pou fi l ap pale m de bay. Apa m gen youn la deja. Ok, ok, ann pale bagay serye. Kòm ou anvi pale sijè, ann pale bagay serye. Ok, ou marye. Èske w pale sa avèk Tifa deja? Wi, nou abòde sijè sa deja. Sa l di w? Li di fè sa m vle. E si yon jou li ta rete li di konsa ann fè yon plan a 3? Mwen di m gen fanm pa m pou m eseye. Non men a fanm w ap eseye a. Li menm tou l ap fè l tou avè l. M gen dwa pran l nan men l wa m konnen. Li bon mwen pa si m anvi eseye sa. Yo! Lè m gade w fi kounya m santi m. Oh ou mèt chanje tiktok ou baz. Oh oh sa kap pase w la. Gade w koze. M vle di e tiktok la ki fè m konsa. Men non. Men depi kilè ou santi w konsa? Sa gon bon tan, m pa janm pale sa, ou konnen avan m plis lib. Men sa gen plis ke 1 an, 1 an edmi la. Men wi, m te nan klozèt la. M anvi ri, m anvi ri. M anvi ri, m anvi ri. M te nan klozèt la. Sa pa yo di l, m te nan klozèt la. Non men pou de, sa pa tante w menm? Non. Sa pa tante m. Ta renmen, menm kòmsi pou yon fi ap touche w? M a touche tèt mwen lè m ap benyen. Pa menm bagay. Pa gen pwoblèm a oryantasyon seksyèl yon moun. Je m'en fous. Sa se pa dènye sousi m lan sa. Se, je m'en fous. Men ou menm, sa vient pas du jour au lendemain. On bagay konsa, ça vient pas du jour au lendemain. Ben, se sa. Li te nan bwa, li t ap dòmi. Li t ap dòmi, men fòk ou te eseye l, fòk ou te goute l. Èske ou te eseye l avèk on moun oubyen ou te. Wouch, sa fè sa. M anvi goute sa. Èske ou vle pou fè l avè m? Don bezwen. Nan ka pran telefòn nan pou mwen pou ba yo. Non, pawòl serye, èske ou vle fè l avè m? Olye kòmsi m al eseye yon lòt moun pou moun nan ah, pare pa nan sans mwen oubyen l pa pwòp. J'imagine même pas. Pito nou fè l a de, mwen m avè w. Ou serye ou ap bay blag? Kaka. Depi la sòti pou l fè m depale. W ap koze pi mal pase yon jenn gason la. Ah, ou santi w ap tonbe? Non men m ap tonbe la. Pran telefòn nan mwen papa. Genlè jèn jan. Oh, oh. Gadon koze. Ale, men kòmanse ekri ba yo avèk sijè tata bò la. Non, nou bon ka ekri fò n fini sijè sa. Ki sijè sa? Sa nan k ap ban m la? Ann fè l a de baz. Poukisa pou n fè a de poukisa? Ann eseye. Eseye poukisa? Let's make love. On bèl timoun ou ye, on bèl timoun mwen ye. Ou mèt kanpe sou 2 a. Ou gentan sou 3 la la. Ou mèt kanpe. Prestij la gon jan l ap desann prestij ou la m pa konprann nan kisa w ye la. Manti, non m kòrèk. Sa se sa m t anvi di w lontan ki ap soti la. E alkòl k ap pale. Alkòl la pa gen anyen a vwa avèk sa. Je te jure. Ah, Naïka monchè. Pa vle? Non! Sa sa ap koute w? On fwa, ann eseye l. Eseye kisa? Kisa w vle nou eseye a menm? Ann eseye fè l, ann eseye fè lanmou. Si sa pa enterese w, n ap kanpe l la. Men sa pa enterese m baz. Kòman w ka fè konnen si w pa eseye? Ok, ou vle eseye? Wi. Ok, ann al eseye. Non. E pa konsa, ou kase feeling mwen. Men ann al eseye, ou vle eseye, ann al eseye. Wè, se ton gason. Ou t ap tande gason k ap di fanm nan konsa. Men ann al eseye, ou vle eseye, gad on koze. Ou pa t ap Men se jis kou w vle rive. M vle eseye w pou deja. dezabiye m. Si w te gason, ou pa t ap jèn jan. M vye se ou pou dezabiye m. Ok, bon, ann eseye. Ale, Naïka, dezabiye m. Ah, pa konsa. Bagay pa mache konsa. Ah, e bon, ale. Lè w pral fè lanmou avèk yon gason konsa, ti chè, ann ale. Oh, a gen m pa di w ann ale. A, si m bezwen bagay la byen vit, ann ale, monchè. Ann ale, ann ale. Si w bezwen, si m bezwen jis kou w vle rive. Ah, ou raz. Naïka, Naïka, ann kite pawòl, ann kite pawòl bagay sa yo. Ann pran telefòn nan pou n ekri sa n ap ekri a oubyen al chèche si w pa jwe. Pa ta renmen kòmsi. Woo, Naïka la! Ou raz. Pran telefòn nan! M sou sa. Pran telefòn nan! Ak gen w sou sa. Rele maw pou m ka rele maw m al chèche telefòn nan m rele maw. Si m t anvi mari m, m t ap jis text l live la. Men la mwen m di w m anvi fi, m anvi w. Èske w pa konn bay tèt ou pou kont ou? Non. M pa twouve plezi nan sa. M ta renmen se yon fig pou fè l pou mwen. Oh men, premye plezi a yo pou kòmanse l la, fò kòmanse l. Ok, menm lè se pa fi ou anvi, menm lè e pou mari ou pa konn bay tèt ou? Non. Clève pitit gen de bagay dezòdone manman ap pale la pitit mwen ti lespri w twò fèb pou bagay sa yo paske manman ap degringole. Manti, m pa pyès degringole. M jis ap afirme m. Sa ki nan sa? On est en 2023. M pa gen pwoblèm ak moun konsa. Men se jan w rive sou mwen, ou rive sou mwen twò vit. Kòman pou m te rive sou ou fò m te parèt pou m annik pran w. Ey, pa manyen m, ou kòmanse twò. Ou kòmanse. Wouyy! Jezi! Oh Senyè! Bon, m deja pa sou fè videyo a ankò tande. Ah machè ou raz. Gad jan Farah gen lespri kwense. M panse w fanm update ou ye. Ah machè ou raz. Granmoun ki granmoun yo pi update pase w. Men update nan kisa? Naïka, m pa gen pou. Ou pa ka imajine kòmsi mwen m avè w ka fè l? Kòmsi imajine mwen m ka pase men sou ou, ka bo w, tout sa. Bon m ki bo. Yo, ou ka gen eksperyans la yon lòt moun, men nou menm e sè. W ap fè m ri. Nou menm, nou menm e tankou e sè la, kòman, oh, e kòmsi se yon moun k ap fè ba sè la ou fou men. Gad konsa w tap, tan men l di, machann fresko. Ou serye la? Yo! Arèt la! Vin non Farah oh ou raz. Non, men tankou si se yon bagay kòmsi avèk lòt moun ou anvi fè eksperyans. Ou ka fè eksperyans avèk lòt moun, moi j'ai aucun problème. M pa anvi ale se yon moun deyò, m pa konnen si moun nan pwòp ou pa, m pa konnen. Men oh, men se mache w ap mache. Sa pou di w si mari w ta pwòp. E di e mache pou mache chèche menm jan. Non, depi lè m te rive sou nèg la m te gentan wè. Eben se menm jan tou si w rive sou yon fi, si l pwòp w ap gentan wè. Non, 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 fi an gen plis konplikasyon nan pwòpte. Ok? Eben chèche yon. Anndan flè sa, gen bagay ki kache. Ah, m pa konnen, ban m wè ti bagay mwen tande malè. Ah monchè, ou raz. E mwen ou pa sou fè videyo, ou pa sou. Apa mwen menm mwen di w. Bon pa gen videyo k ap kòmanse la toutan n pa close sijè sa. Naïka fò m ale. Ma fine chérie, m prete manman. Paske m pa ka konprann sa w ap di. Ou prete manman w pou kisa? Pa fè w prete tande paske mwen pa konn sa w ap pale a la. Poukisa l ap gade m kon. Oh! Te kwè mwen konn pran tap nan moun dèyè, mwen yo pa konn tap nan moun dèyè. Woy! E mwen ka tire w? Wi, ou sexy. Ou rèd amò baz. Non, e mwen menm ki te ki nan bò tap nan bouda ki fè w gon bagay la oubyen? Pa pou w pa ka atire moun. Ou pa fè l sexy. Vin moutre w sak sexy. Non, non, m pa sou sa baz, m pa sou sa. Nan kòm ale, n ap fè sa oubyen ban m al ba l prepare m oubyen? N ap fè l la? Kisa n ap fè a? A timoun yo ap gate plezi m menm. M gentan sou sa yo menm menm yo vin gate afè m. M sou seksyèl mwen menm. Bon. M ale tande Naïka. Manman, Clef vini chérie, pase manman. Oubyen ok, fè yon ti bo pou mwen. Poukisa pou m fè yon ti bo pou ou a? Paske m anvi sa. Woy! Fò m ta kwè. Ou konn sa pa mal ou pa, ou fè ba la papa et serye epi m serye. Fè yon ti bo mwen. Menm si e la. M konn bo deja. Hey! Bon, sa k ap pase manzè la? Berk! Yo, ou panse? Ou te gentan prèske file bouch ou nan bouch mwen, fout. E mwen, m di w ann antre pou n al eseye. Ou wè m di w ann antre, ann antre. Kote w ta pral avè m? Oh, m pa konnen. Ou konnen? E m di w ann antre, ann antre. E pa vre, guys? Farah te gentan byen sou sa. Konbyen moun ki wè Farah te byen Oh my God! Wouyy! Non, guys, bagay sa Naïka, monchè, oh, se yon sijè ki bagay sa tèlman sansib. Kòman w fè panse avèk prank sa menm? M pa gen pwoblèm avèk moun ki gen pyès. Moi non plus. Pa gen pwoblèm, chak moun gen chwa pa yo, chak moun gen vi pa yo. Mwen, m plen zanmi ki bi oubyen ki lesbyèn, ki omo, sa se pa pwoblèm nou, sa se pa nos affaires kòm. Ya, pa kont. Epi ou pa gade sou oryantasyon seksyèl yon moun, si w bezwen zanmi avè l. Ou zanmi avè l, ou zanmi avè l, that's it. Ou serye la? Onètman. Bon, e si Naïka m te di w ann fè l? Ann fè kisa manman? E si m te kòmanse di w ann eseye? Ann eseye. Pa cho wi. Bon, m di nou. M pa renmen fi. M renmen gason. That's why m marye avèk yon gason. Wè si m te renmen fi, m t ap marye a yon fi. Men m se fanm yon sèl moun. Ok? So menm lè m ta anvi fè yon bagay, e pa sè m. On s'entend? Mwen menm m te di w sa, m di w ke. Ya ou te di l. M di nou se sè la, se kòm Men konbyen moun ki, konbyen, di nan kòmantè a èske m byen pran Farah? Ou du mwens, èske prank lan echwe? Paske Farah tèlman pale kaka. Non, mwen m pa kwè mwen, yo! M malad timoun, n ap wè vwa mwen ti jan nazal. Tèt mwen bizarre, so. Abòne avèk chanèl lan, pataje, like, kite yon kòmantè e di sa nou panse tou. M vin la pou m fè videyo, ou menm ou nan koze prank. Guys, e pou m te antre anndan chanm nan avè l pou m te fann manzè, m te fè l bliye sa k rele gason. Ou t ap ka pran m? W ap gentan konnen. Men zen. W ap gentan konnen. Jan Farah pale a timoun, Farah genlè gen eksperyans nan fann fanm. Bye! Peace!